Mezanmi, m tande Kalezo di m pa ka met pye m nan casting nan. M pral wè si se vre. Wè jan m bèl mekòp vre, m klere la. Preparasyon casting nan ka fèt. Ann ale, men ann ale, ann ale, fin klere. M pa ka atann la pou m rive. O m tande Kalezo di konsa, m pa ka vin nan casting nan. Niki vin non! Niki vin non. Niki gentan byen fre la l vin chèche m wi. Niki pa ede w goumen non baz. Goumen? Kòman goumen an? Gen goumen tou Niki? Niki bese pou ka parèt. Pa ka bay sa, nou pa tande. Ey, èske Kalezo serye lè l di m pa met pye m nan casting nan? Yo di nou bay vag avèk bay sa, nou pa tande nou pa wè. Non, e pa sa. Se yon casting yo te ban m responsab a Kalezo. Kalezo pa ka di m pa met pye m nan casting nan. Men pa bliye Kalezo pa byen avè w. Ki, menm si l pa byen avè m. Sa e biznis li ye chouchou. Pa mekòp non, ban m yon ti bagay nan vizaj mwen paske m pa ka pral yon kote pou. E pou fre wi. E vre? Wi men. Ou cute wi. Pa menm gen filtè nan videyo a non. Fè bizou mwen. Pa gen filtè nan videyo a. E, an palan de sa Niki, ou konn Kalezo son nèg ki enbesil, pa kite misye vin fonse sou mwen non. Si misye fonse sou mwen m ap goumen avè l wi. Ou ka goumen avèk Kalezo jan m wè la. Oh, ti gason sa. M ap leve Kalezo tèt tèt mwen m frape l atè. Men bagay ou menm parèt nan videyo a wi. Ki bagay ki parèt nan videyo a? Fi a pa menm parèt nan videyo a menm non. Timoun nou wè kòman Mel Makeup ap klere m nan, l fè m byen nice pou m al nan casting nan so. E Niki, m pale avè w, wè ou menm ki vin chache m pou mennen m nan casting nan. Si w wè Kalezo ap vin fè shit, pa kite Kalezo vin fè tenten, m pale w. Men DG a di m vin chèche w, m vin chèche w, men se pa t bagay sa m pa t ap vini paske men m pa nan bagay sa yo avè nou menm. M pa konprann sa w di an la. Epi talè w vin di m fè bizou pou m fè bizou pou ou. E pa m tande yo di ou di w ap prank mwen, o m te nan bagay e mwen ki te fè Kalezo pibliye bagay. O, bon premye moun ki te di konsa, o poukisa yo pa t rele w pou yo te ba w goute tou. M tou m p ap manje nan men w tou. Cheri, si m t ap fè yon prank sou ou, m p ap fè menm prank m te fè sou Kalezo a. Lè m ap pran w lan tou w p ap konnen. Ou konn sa deja. Ou konnen lè m ap pran w lan w p ap konnen. Non. PDG Kafe Kreyòl lan ban nou responsab yon casting. Kalezo pa ka ap antre zen mwen menm avè l ladan l. Ou pa dakò non Niki? Non, e tou nòmal PDG a di m vin deyò, se tou nòmal. Nòmalman. Nòmalman. E kòb mwen m ap fè. Paske, si yo ban nou responsab yon casting, m gen pwoblèm pèsonèl mwen ak Kalezo. Kalezo pa ka foure, Kalezo pa ka vin foure pwoblèm pèsonèl mwen avèk nan biznis DG a, biznis DG rete biznis DG. Se kòmsi mwen anvan mekòp la ou pa t bèl konsa. Pèmèt. Ou pa konnen m son bèl fanm? Son bèl fanm ou ye. Yes, natif natal cheri. Bon bagay. Fò moutre moun k ap fè mekòp la. Pwoblèm ou menm ak Kalezo a pa. Èske e pa pou kòb? Pa pèsonèl ankò la. Ou pa fè bagay sa pou kòb tou? Non, e pa de kesyon pèsonèl. Ebyen ou pa parèt vizaj ou pou moun yo di. Yo konnen se Mel Makeup ki la, se Mel Makeup k ap klere m. Sou kisa? Sou Instagram, y ap tape Mel Makeup epi y ap jwenn tout bèl. Men èske e tout moun ki ka ekri Mel? M-E-L-L, Mel Makeup. Yo genlè pa ka ekri makeup la non. M-A-C-K-E-U-P. E pa konsa pou la ekri? Tout moun ap ka ekri makeup. E pa konsa pou la ekri? Wi, pa m nan e konsa. M-A-C-U-P. Mezanmi, kot E a ou vale l? Mel Makeup. Mezanmi, pase sou Instagram, tape Mel Makeup ki pou klere nou konsa. Gad jan m bèl kot fa, mwen poko met fa mwen. Ou met fa pou m. Ou poko mete, ou poko mete. Kòman yo rele bagay sa? Fosil? Lashes. Lashes. Ou poko mete l pou mwen. Wow, m santi m nice. Oh my God. Ou si de sa w di an? Yes. Ou kwè? Casting nan li ye tonton, m tande Kalezo di m pa ka met pye m. Ki bò? Enben casting sa e casting Kalezo li ye? Èske tèt mwen bèl? Wi men. Ou mèt achte bagay sa yo Niki. Li nice. Epi tou, wè, video m nan pa gen filtè. Si w te wè kòman w bèl menn. E vre? Ou genlè pa lèd. M te janm lèd. Ou genlè pa lèd non. Mel li pa lèd? Li pa lèd non. M lèd, m just pa twò lèd. M just pa twò lèd. Sa se lè Mel ap klere w. Mwen vini. Pa gade nou sèlman. Si l pase nan videyo a l ap parèt wi. Banm nan entènèt lakay ou a non ebe. Wi pa gade nou mwen fenk pase ale. Oh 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 oh. Kisa? Men al pran kòd lan la. Al pran kòd lan sou bò fi an Niki. Ah bon ale m prale. Enben kite telefòn ou chaje non, ale m prale min. Vin bay mwen tou, met yon ti mekòp mwen tou. Mwen fini avèl, map mete pou ou. Wap banm mete, wap mete plim zye pou mwen tou. Bon kote l vin chita la? Ou vin fè mekòp tou, ou serye? Ou pral fè nen m pwenti Mel. Ah, e konsa fè m wè non toujou pwenti a. E konsa, chirijyen w ye? Hein? W ap fè nen w pwenti tou, Niki? Mwen menm? Menm si m ta fè nen m pwenti, yo t ap gentan wè e manti paske m gon nen, on nen. On nen piman dous. M ta swete Kalezo fout on kout pwen sou menm ti bag sa ki bò do w la. Ey, si Kalezo vin goumen avè m, l ap mal pase vre wi, Niki, paske m ap goumen avè l, m ap bliye si te gen moun nan espas la, m ap goumen avè l. Ou pral goumen? M pa pral goumen mwen menm, m pral fè travay mwen. M te di l te deja pa kite w vini. Kòman pa kite m vini? Kalezo ka ban m presyon? Ou fou ou menm. M te di l pa kite w vini. Kalezo ka ban m presyon? Kòm m te gen pou m ale, m pa prale nan, di m kòman sa pase. Pa okipe l tande Mel. M pa prale. Fò m achte bagay sa. Kisa? Bagay ki nan tèt ou an? Wi. Ou wè si m te gen nen pwenti m pa t ap bèl timoun. E wi. Non. Ou ta sanble avèk vye blan granmoun, vye granmoun blanch yo. Ah wi. M pa t ap bèl timoun. Kiyès ki di w bèl? Mari m, manman m epi Mel. Mel ou pa renmen m konsa? Kiyès ki mari w? M ba w de fou site non l. Oh, ou gen mari? Hello papi! Gade m pa site non l. Ey. Defann ou di 6. 8. Ah, ok, ok, chans. Site non l. Mari m konnen, mari m konnen m pa ka pè site non l, ou konprann? E ou pa site. Sèlman moman poko pwopis. E wi. Enben site non m nan plas li. M site non nan plas li. Wi. Site non m nan plas li se. Bebe a konn kilè, moun yo ap konnen. Nan moman la, m kenbe pou ou, lè w vini m ba ou. Li pral avè w non wi cheri. Ou pa wè Kalezo l te fè konfyans kounye a gad sa Kalezo fè. Wouyy! Ou pral met bagay sa tou? Wi, li poko mete pou mwen non. Enben jiskilè nou pral nan bagay sa menm? Yo kòmanse wi menm. Ou sonje 2 casting nou gen jodi an? M konnen, m pral nan pa pa m nan, m pral nan pa DG a. M al nan pase pa DG a anvan. Li fè cho vre, fon ti ouvri rido a. Dat nan sa, ou te sipoze fè sa pou nou deja. Waw, gad jan nou cute. Non, m pa ouvè tout pòt se lakay la. Oh, gade fini avè m anvan non men. Nou fini avè w wi. Leve, leve, yo poko fini avè m, yo poko mete fosil la mwen. Sa, apa pa pase plim wa nan kou m la mi yo. Lè m fini. Sa se m wè figi m on koulè, la mi on koulè. Lè m fin flite pou ou. Ay, mezanmi. Waw, Mel, ou m santi w fè m bèl maten an. Jis pou casting PDG a? Waw. Non, e pa pou casting nan m fè l. Ah, ou fè sa pou atis ou a. Pou kalezo. Kòman pou kalezo a? Kalezo bat ou menm. Fò bèl wi lè y ap bat ou. Non, la, nou serye, hein? Kalezo ap rache plim je. Oh, e di la ou panse. E, èske kalezo ap fè sa vre Niki? Kòm se ou menm. M konnen. Jan de wè kalezo fache a. Kalezo gen lè enpresyon la. E, e, kalezo pou di bay vag, e pa mwen menm. Jan de wè kalezo. Son biznis yo le ba mwen ma kalezo fè. Kalezo pa ka vin mele bagay yo la, oh oh. Yo ba mwen ma kalezo responsab on pwojè, on casting. E m sou pwojè, epi m tande l ap di m p ap jwe. Epi pwojè sa, e pwojè kalezo li oubyen pwojè PDG a? Oh my God. Ey, Niki. Yeah. E, e, wi. E, jwè a di pou pase pran Anabelle, wi. Li voye lokalizasyon an. Tande? Anabelle? Anabelle nan kas bay la tou? Wi, li prale, wi. Ou bare ou menm. Men fò yo rele l pou m ka, fò yo rele l pou m ka. Wi, yo voye, yo, jwè a voye lokalizasyon an ban mwen deja, wi. M panse l prepare deja. Èske misye isi gentan bò isi a? Kiyès? Jwè a. Jwè a gentan la monchè. Jwè a avèk misye wi. A PDG a? Hum? Wi. Ok. Ça va? Waw. Oh, m genlè gon ti kòl ki kole devan zye m. Pran yon piti kou. Pa jete sa non, Sara. Ou pa achte yon bon achiz tou non, l ap di. E wi. Epi lè w wè yo nan lari, w a konnen e bote yo sa wi. Franchman, m anvi vin anfème kay bò isi a. Wè, wè, e de kote sa yo pi bèl wi, an talè si pi bèl. Nice, man, la nice. I like that, man. Mwen renmen jan la ye a. Ey, ban m retire ti bagay sa k ap ban m pwoblèm nan. Mwen renmen jan la ye a la, franchman. Sa w di? La vrèman bèl. Santi toujou? Gade yo tou fè bagay pou machin a lave a. Wouch, tout apatman yo genyen wi. La vrèman bèl men. Wè sa, m santi sa alèz. Sa fon ti gad devan bout zam mwen. Genlè gon ti kòl k ap kale m. Timoun kòman nou wè m? Kite Mèl klere w, wè. Oh, Mèl. Mèl makeup? Yes. E li te konn fè pou ou Ayiti? Epi li ou vin isi, li vin isi tou? Lè bagay pèsonèl mwen Ayiti, li te konn fè pou mwen, men lè m t ap travay avèk Tina Delice te konn fè. Non, sa va. M kwè, e pa e Julie di e kouzen nou li ye, Mèl. E mwen m poko janm kontre ak Julie non. E pa Julie officiel non. Ki zen sa? Ou wè ki Julie? M kwè ki Julie. Fèmen zye w. M kwè kiyès non. Ok li bon. M pa kwè moun sa ba w verite tou non. Ou gen dwa pa konn de ki Julie, e pa Julie madan misye? Ex madan misye? Wi. Mezanmi wo sa. Kot moun ou pa ka site non la. Ok Julie madanm kalezo. Mezanmi wo. Mezanmi. Sa ti moun nan te vle yo konnen la. Mwen pè site non kalezo pase l pa zanmi w la. Julie ki te avèk kalezo a. Ou pa konnen. Bon sak di w non video video m nan m pral pibliye l wi men. E pou bagay sa Julie kite kalezo a. Wi. Ebyen e sak fè m pat vle site non moun yo wi. Fanatik yo, si n ta bezwen konn kiyès ki Julie an ekri m, DM mwen. Yap konnen li sou IG. E pou sa l kite kale. Woy, m kite zen sa tande. Pawòl sa pa bon. Yo pral bat ou, ou nan zen pi rèd. Mwen menm, yo pral bat mwen, m gen kou nan men moun baz. Julie kite kalezo. Bon poukisa w nonmen non tifi an? Si y ap fè moun konnen. Men ou raje wi Diana. Jan kalezo te renmen fanm sa. Eeh. Epi ou fè ou fè ou fè ti malèrèz la kite misye. Eyy. Aah ou raje. Lè di misye vin fè prank sou mwen. M pa tap janm nan mòd prank sa yo mwen. Eeh eeh. An bagay sa yo. Ou bay, ou ap mete bay sa nan bouch ou e lè w ap bo a kalezo. Kòman bo a? Sa misye ap di la? Nèg la oblije, nèg la oblije pran pakèt pil bay sa. Bay nan goumen el ka gen pou l bo. Ki goumen? Pral gon goumen? Mwen di l ap rache do sou vin tout bò a. Alò pou kalezo pa ta pè l pa ta wont nan mitan tout moun sa pou l ta vin fè yon betiz konsa, m tap fè l avè l cheri. Fanm Jeremi sa yo. E alò? Kote w soti nan Jeremi an menm? Karakoli nimewo 1. Oh, menm kote avè m wi. M sot Karakoli. Epi ou te lekòl Sacré Cœur? M te lekòl lycée Noir Alexis. Wi wi. Ya. Vagabon! Ah wi, sèl lè m te konn kite lekòl la m al nan fòs rèv. M te konn kite lekòl la depi 10 è m konn sove anba biyo. Te gon tou pa dèyè lekòl la m sove al nan fòs rèv. Lycée Noir Alexis te gon tou vre wi. Sove al nan fòs rèv. Lè m anreta m pase nan tou a. Yo pat konn kite timoun kolèj yo nan fòs rèv lan non. On lè m anreta. Epi m al pase nan tou a, pandan m pase nan tou a epi diven tou kanpe avèk yon igwèz konsa. Li di zanmi pa m, baz kout yo te pase. Yo te pase ou antre la, tounen la. Yo te mèt fenk fin bouche tou a, elèv lise yo pete l ankò pou yo pase, pou yo ka sove al lakay yo. Nèg sa yo. Waw, Mel, m santi m bèl. Mèsi Bondye pa t voye m fanm. Atò pou dat mò chita la, pou tout bagay sa pou yo fè pou. Mèsi Letènèl ou pa t voye m fanm. Mèsi Letènèl yo pa t voye w fanm. Men w vin chita la pou fè mekòp. Non, m pa ka, Figi m pa ka di. nan bay moun yo nenpòt jan. Figi di. M pa pral pase tout bagay sa yo w ap pase nan tèt bouch ou a. Nan tèt bouch mwen an. Wi. W ap pase nan sa mwen tou? La bezwen ti bagay wi, Mel. W ap pase bay ou sa mwen tou? Depi w vle l. Depi w, e tout sa w vle y ap ba ou nan mekòp la, wi baz. Bon, Widiana, m gen ti kesyon sa m te poze w. M potko janm poze w l. Ann serye. Si Kalezo pa t fè bagay prank sa a vre, èske w t ap ba l flanbo? E gwo bagay wi. Fanatik yo l pap reponn non. Ou èske fè mari m kite m pou bagay sa m pap di w anyen. Non, ann serye. Non, misye pa ka kite w ankò paske li wè bagay la pa pase. Kou a pa pase. Ann serye. Bon, jiskaprezan m poko janm kwè bagay sa. Franchman, m poko janm kwè. E vre, m poko janm, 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 janm kwè bagay sa. Kalezo anraje misye. Epi, men ti lestomak li. Pa di m sa pou mwen. Vin jere m non baz. Madanm ti bouda. Madanm gwo. M pa vle bay sa. Oh! Pou m te pral mete l? Èske solèy sa Ayiti? Oh, moun nan fòkè. Poukisa ou oblije fè sa? Ban m fè l pa l, ou mèt ale pou li, ou mèt al travay pou misye. Bat pou l pa tonbe sou rad mwen, ou konnen ou rad blonde li. Kot dra a ou di? Li bèl sou chèz lan deyo an chouchou. Men ni, men ni, ou la plenyen pou fanm ou kounya li vin chita li vin fè makeup. Li pa pase, ou pa pase fon te pou li? An lè vle fon te yo. E pa, e pa, e pa sa k pou fè mèl renmen m aprè. Bon figi m pa bon. Ou santi w lèd. Wi. Cheri ou tande Niki lèd li renmen mèl. I love you. Sa vle di cheri w la pral okouran de baton sa? Ki baton? Ou serye ou? Ebyen nou konn yon bagay. Sa vle di vye video m te wè Kalezo fè. Nou kwè ladan l? M pa konn anyen nan bagay sa yo baz. Yo voye m vin deyò m vin deyò. Pa pale bagay sa yo avè m. Bon m di w. Eske video Kalezo te fè l di depi m vin nan casting nan l ap bat mwen nou kwè ladan l? A m konnen. M pa konn gade bagay konsa. M pa gade radòt konsa. Men m gade l. Paske m pa dezabòne avè l notifikasyon l moute sou telefòn mwen. M tande l dezabòne avè m. E vre? Antouka, se trè mechan de ta part. Mwen menm? Ou seryez? Ou fè, ou wè akoz de m se makiyez ou, li pa vle pran m nan feyton nan. E ou k fè sa. Wap bwè la. Ay. Ala gou. Li pa mete w nan pa l, map mete w nan pa m? Oh oh. Ou fistre pou sa? Ah ah, pa fè m sa. Oh, paw la avèk pa l la tap fè 2 wi. Chouchou, li pa mete w nan pa l. Epi wap fè m wè, ma mete w nan pa m nan. Map mete w nan pa l. Ok, men li fini men Niki la ankò. Gade apre se kalezo yon big deal li ye. Men, fòk ou toujou la nan tounaj ak tout bagay mekòp ou yo. Pou l ka fè ti mekòp pou ou? Hey! Oh. Oh, li te ka byen fè yon biznis wi, chak moun ki byen makiye. Baz, m pral pran kontra avè w wi menn. Pase m pa pral bay, m gon feyton ki rele Mission Impossible la, m pa pral jwe l konsa non menn. Fò figi moun yo bèl. Yeah, men, m pral fè yon bèl feyton wi li ye. Nou tande wi, Mission Impossible. N ap jwenn li sou chanèl mwen an. So, prepare nou guys. Prepare nou. Kilè n ap kòmanse? Nou ta se jedi, m te gen randevou pou m choute. M konnen m te di w jedi e pou Malia. Kèt. Enben, li samdi pou m ta choute feyton sa. Kèt. Samdi se yon pwoblèm. M fini. Oh, e kòmsi mwen vin 4 fwa pi bèl. Pi bo gason. Thank you. Ok, donk, ale l ye wi la. E, fò ta prete m sa wi, sa avèk tout sa. Lè m tounen m a ba ou yo. Li gentan sèch w ap mete ankò. Ou pa bezwen mete ankò menn. Akote sa, e mwen ki. Rete menn. Ah, ah, avèk tèt chòv li a, ou si w te ka pouse cheve, ou ta pouse cheve. Tèt mwen pa chòv non, men chankre. Ou chankre, ok. Wi. Ou mèt achte bagay sa vre, Niki. Ou bèl jan fè cheve a bèl. Wi. Ok. So, bon m pale a moun yo pou m ka ale. M fini wi men li pa vre? So, guys, pela, pela. Si nou ta renmen bèl tankou m, jan m di nou an, ok, bèl tankou m, tankou Niki, jan m di nou an, pase sou Instagram, tape Mel Makeup. Li pa pran anpil kòb nan men w non. Li pa pran anpil kòb nan men nou non pou l fè nou bèl konsa. So, al ba l love lan, ba l love lan, epi pa bliye pase ba l ti like lan, ba l ti followers lan, ok. Follow li timoun, so, m pral deplase la pou m al nan casting nan, m tande Kalezo di m pa ka vin nan casting nan. Casting pa casting Kalezo. Si l te casting Kalezo, m t ap asepte wi. Se yon biznis yo bay mwen a Kalezo jere. Sa vle di ke casting nan se casting PDG Kafe Kreyòl li ye. Yo bay mwen menm ak Kalezo jere l paske se nou k ap sou pwojè a. Donk, Kalezo pa ka rete pou l di depi m vin nan casting nan l ap kase dan m. Kòman l ap kase dan m nan? Casting pa casting Kalezo l ap kase dan m. Antouka timoun, rete branche e casting nan kòmanse deja nou menm nou prale nan espas casting nan nou pral bay sipò pa nou. So, pwojè a se yon bèl pwojè l ap ye tou wi. Un jour de mort. N ap jwenn li sou chanèl PDG Café Créole la. Donk, si w poko abòne. Café Créole, m kwè Café Créole TV. Café Créole TV. Yeah. Café Créole TV. Pase abòne timoun, Un jour de mort, Un jour de mort. Ve ou pa, n ap jwenn Kalezo, n ap jwenn Widiana, n ap jwenn JJM, n ap jwenn Niki, n ap jwenn Kòk Letan, n ap jwenn Island. Paske Kalezo pa ka di m p ap jwe nan pwojè a. E m ta renmen PDG a mete m jwe ak Kalezo. Paske e biznis nou n ap fè, e kòb nou n ap fè. Kalezo pa ka di l p ap jwe avè m. Si l p ap jwe avè m, ke l pa nan pwojè a. Mwen m ap jwe. Konprann? Mwen m ap jwe. Devan tèt mwen. Antouka timoun, m ap kite nou la, m pral nan casting nan epi rete branche. Mwen renmen nou anpil. Pa fè bagay Kalezo di m pa ka vin nan casting nan. Sa a s on pawòl, sa a s on manti. Kalezo pa ka fè m pa vin nan casting nan timoun. Ok guys. Pase yon dlo ladan paske m pa renmen jan li a non. Kalezo pa ka fè m pa al nan casting nan. Paske se yon biznis yo te bay nou 2 a fè. Donk nou pral nan casting nan e n ap reyale ankò. Ey Niki, koupe video a mwen. M fini. Koupe l non Niki. Ou pa wè fè makeup mwen? Koupe video a. Vin fini bagay la. Fò moun yo wè m ap fè makeup. Koupe video a ti gason. Ou wè l gade makeup li avèk jèl li a. Wi. Epi e tan e nan pa tande li paske tèt li te gentan bon. Niki koupe video a non.